Amené e Rutshelle nan relasyon long distans. Avèk kiyès? E kiyès misye rele ankò? Teddy hashtag, yo di e Rutshelle renmen a Teddy hashtag. E sou TikTok m wè l wi men menm. E sou TikTok m wè l wi. Se vre, se pa vre? Oh, Ah, Rutshelle zanmi w, Rutshelle zanmi w fè plizyè entèvyou avè l. K9, Rutshelle se zanmi m men m poko pale de sa. Lè mizik, Rutshelle fè on mizik a Teddy, lè videyo mizik la soti m te nan detansyon. So, ou pa ta ka konnen? Kòman m te ka konnen? Se lè m soti m wè videyo a. Ou pa konn anyen. M pa konn anyen. Vwala, m pa ka di w anyen vre. M pa konn anyen vre tout bon. Non, antouka, se sa yo di. M pa konn anyen. Okontrè, lè m pale a Rutshelle pandan m nan detansyon, li di m nou soti mizik la. Li di yo soti mizik la. Nou, relasyon an soti, relax. Non, sa, non, tande, sa se dènye, ok. Dènye konvèsasyon m gen a Rutshelle, ki, ki envòl, non, ki envòlv Teddy hashtag, se pandan m an detansyon, sa vle di m kwè mizik la soti 12 fevriye. Yeah. Se te kòmsi petèt nan 16, 17 fevriye lè m pale a Rutshelle, epi li di m sa. Lè m mande l kisa w ap regle, li di a m fèk soti yon videyo, m soti videyo avèk Teddy. Yeah. Men rele Rutshelle mande l non. Rele l mande l si non. La, se oswa l di wi oubyen l di non. Ok, kounye a, ok, men kounye a, ann imajine, sou, ann fè zen an, ann imajine relasyon an. Teddy poko vin bò isi a. Rutshelle poko kite bò isi a. Yon lanmou virtyèl. Se yon lanmou FaceTime. Non, men se pa vre. E Rutshelle pa ka al Sendomeng? Rutshelle ka al Sendomeng, men l ka pa ka tounen bò isi a. Se soti a fasil, wi, bro. Se antre. Enben, si Rutshelle renmen misye vre, ke Rutshelle, kòman, konprann, ala, si l renmen men nèg li. Al jwenn nèg li? Ke l al jwenn, ou konprann, lanmou, lanmou pi fò.